Fòk gon solisyon nan CPT a. Bagay la al nan CARICOM. Mwen tande gen nèg nan CPT a k ap di se yon pwoblèm e ke pou nèg yo al nan CARICOM, bagay konsa, al mete etranje nan bagay nou. M ap mande m yo menm CPT a, kiyès ki papa l, kiyès ki marenn li, kiyès ki te mennen l legliz al batize, se CARICOM. M pa wè kijan yon nèg ki nan CPT kapab ap joure lòt nèg k al nan CPT, se nou menm ki te fè afè nou. Mwen menm, mwen la, m pa Bondye, m pa Leseyè, m bay opinyon m, ça s'arrête là. Mentnan, mesye yo, kounye a ou gen 2 nèg, y ap prepare dokiman pou yo voye nan CARICOM. Donk, y ap voye dabò bay CARICOM jistifikatif pou ki sa k fè yo di ke kote nèg yo ap mennen peyi a l pa bon. Kounye a, si w di l pa bon, fò w di ki sa k pou fèt. Kounye a, mesye yo vin retounen nan desizyon pou yo ta fè des propositions de solution. Nan kolektif la, nou te reyini, nou delege 3 moun ki pou al nan reyinyon sa yo. Il est arrivé que mesye yo pa voye dokiman ba nou kankou pou n ta opine sou dokiman an, di bay akò nou, yo voye dokiman. Mwen menm, jiskaprezan, m poko gen dokiman fizik la nan men m. Se nan pawòl k ap di yo m ap tande. E nan pawòl ki di yo, mesye yo menm ou konn wè kòk twò fen pa bat. Mwen tande doktè Claude Joseph k ap pale, k ap eksplike. Li se yon pwofesè de metodoloji, li se yon doktè an si, an la. Enben, mesye yo al prepare dokiman, kankou yon dokiman y ap prepare pou dèstwi, kankou w t ap ekri yon liv. Lè w ap ekri yon liv, tout rechèch ou fè pou ekri liv la, fò w bay bibliyografi a tout moun ke w konsilte. Nèg yo, lè yo rive yon kote, yo di, pa egzanp, men tèl pwopozisyon, men tèl pwopozisyon, men tèl pwopozisyon. Gon pwopozisyon la Cour de cassation. Epi, nèg yo bezwen tèlman sensè pou yo di ke yo menm yo panse ke nou ta kab, men tèl pwopozisyon, tèl pwopozisyon, tèl pwopozisyon. Kòm nou menm, se pa nou menm sèlman ki nan peyi a, e ke gen anpil lòt moun ki pa siyatè akò 3 avril la, men ki opine tou sou kriz nasyonal la. E ki di sa yo panse. Epi, y al tonbe site, lè yo di pou kasasyon, men tout moun ki nan espas nasyonal la di yo pou yon solisyon vè la Cour de cassation. Epi kounye a yo vin gen yon pwoblèm paske yo pran desizyon pou yo di tout moun ki pa sinyatè, ki pou solisyon sa a. Epi yo tonbe site, epi y al site Viv Ansanm. E efektivman, Viv Ansanm te di sa. Sa yo di a e pa manti. Pa egzanp, ou genyen senatè Madisten te di l pou kou de kasasyon. Mèt Camille Leblanc te di l pou kou de kasasyon. M la, moun Kanal yo, Kongrè Wanament, te di yo pou kou de kasasyon. Donk, gon pil moun ki di pou yo kou de kasasyon. Kounye a yo vin gon pwoblèm, yo di Viv Ansanm te di ke li pou kasasyon tou. Yo pa kab pa di Viv Ansanm. Mwen menm si m te la, pa gon grenn ka m t ap kite yo ekri Viv Ansanm nan. Paske m konnen depi yo ta di Viv Ansanm nan se yon pil, ou janm tande yo pale de pwopozisyon yo? Non. Ou pa wè se de pawòl yo di Viv Ansanm nan? Mentnan kouman bagay Viv Ansanm nan fè vin fè tout lòbèy sa a? Pa bliye, alò, la m ap pale pou popilasyon konprann, lè l tande moun ap pale an politik, pa janm gon pawòl politik ki pa gon enterè, ki pa gon objektif dèyè l. Papye ki ale a, se papye ki ale ki pou di ke CPT a pa bon, sa ke nou tout konstate. Se paske caricom konstate l tou, ki fè l mande moun ki te voye moun yo vin eksplike nou sa k pase la. Donk, pwopozisyon, se ki pwopozisyon pou ranplase CPT? Men mesye, si m chita sou yon pouvwa, e gen lè se yon pouvwa k trè dous, se siwo myèl sèlman k ladan l, epi kounye a ou al bay pwopozisyon, pwopozisyon pou ranplase m. Epi Letènèl fè mwen w al fè yon erè, Pou al site Viv Ansanm. Monchè, m ap choute 12 penalite sou w. Se sa sèlman k ap fèt la. Kounye an, yo pa pale de pwopozisyon yo. Kounye an, prezidan CPT a, achitèk Leslie Voltaire, di non, nèg sa yo se vakabon yo ye, fò n fè lajistis poze yo kesyon, etsetera. M rele sa maningeta. Donk sa vle di ke kounye an misye ap montre li menm nèg sa yo se vakabon yo ye pase al di Viv Ansanm. Ce qui a été fait est une maladresse. Mwen menm si m te wè dokiman an, si m te nan diskisyon yo m t ap di mesye nou mèt vle sensè kou nou sensè depi nou site Viv Ansanm nan bagay sa a, se de Viv Ansanm sèlman yo pral pale. Se sa k rive. Maintenant, il y a eu une autre erreur après la maladresse, il y a eu une erreur. Paske lè w fè yon erè, premye bagay pou w fè, fò w rekonèt li toutswit. Paske w pa kab jistifye yon erè. E si erè yo fè a, yo pa kab jistifye l. Yo pa kab di poukisa yo mete l. Paske pèsonn p ap kwè yo, yo p ap kab di, men non, men Viv Ansanm te di sa, tout moun te tande. Nou pa wè ki sa k gen? Men m pa pòtpawòl Viv Ansanm. Viv Ansanm gen pòtpawòl li. E prezidan CPT a, achitèk Leslie Voltaire, di non, nèg sa yo se vakabon yo ye, fò n fè lajistis poze yo kesyon, etsetera. M rele sa maningeta. Donk sa vle di ke kounye an misye ap montre li menm nèg sa yo se vakabon yo ye pase al di Viv Ansanm. Ce qui a été fait est une maladresse. Mwen menm si m te wè dokiman an, si m te nan diskisyon yo m t ap di mesye nou mèt vle sensè kou nou sensè depi nou site Viv Ansanm nan bagay sa a, se de Viv Ansanm sèlman yo pral pale. Se sa k rive. Maintenant, il y a eu une autre erreur après la maladresse, il y a eu une erreur. Paske lè w fè yon erè, premye bagay pou w fè, fò w rekonèt li toutswit. Paske w pa kab jistifye yon erè. E si erè yo fè a, yo pa kab jistifye l. Yo pa kab di poukisa yo mete l. Paske pèsonn p ap kwè yo, yo p ap kab di, men non, men Viv Ansanm te di sa, tout moun te tande. Nou pa wè ki sa k gen? Men m pa pòtpawòl Viv Ansanm. Viv Ansanm gen pòtpawòl li. E prezidan CPT a, achitèk Leslie Voltaire, di non, nèg sa yo se vakabon yo ye, fò n fè lajistis poze yo kesyon, etsetera. M rele sa maningeta. Donk sa vle di ke kounye an misye ap montre li menm nèg sa yo se vakabon yo ye pase al di Viv Ansanm. Ce qui a été fait est une maladresse. Mwen menm si m te wè dokiman an, si m te nan diskisyon.